Gouvènman Brezil lan deside pou l bay tout Ayisyen ki ap viv o Brezil opòtinite pou yo ka fè fanmi yo vin jwenn yo. Anpil nan nou konnen sa sa sinifi lè ke w ap viv nan yon peyi, ou gen plis ke 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, ou pa janm wè fanmi w. Ou konn sa sa sinifi lè ke yon papa li pa la pou pitit li, lè ke yon madanm pa la pou mari l, lè ke yon mari li menm li pa la pou fwaye l? Ebyen se youn nan rezon, se youn nan rezon ki koz anpil Ayisyen ki t ap viv Brezil dekouraje. Paske yo gentan wè tan ap pase yo pa gen opòtinite pou yo fè fanmi yo vin jwenn yo paske li pa egziste ankenn kote, yon kote pou ka aplike pou ka fè fanmi w vin jwenn ou. Ebyen kisa yo fè? Yo prefere kite Brezil pou yo kontinye ap chèche lavi pou yo avèk tout fanmi yo. Ebyen jodi a, jodi a, gouvènman Brezil la mete bouch nan sa. Li deside aplike atik sa, ki se atik 98 lan, ki bay tout etranje ki rezide o Brezil opòtinite pou yo ka fè fanmi yo vin jwenn yo. Men, pou sa rive respekte, pou yo ka kòmanse pwosesis lan, yo vle ou menm pou patisipe. Yo vle pou yo konnen konbyen Ayisyen reyèlman ki Brezil ki bezwen jwi de opòtinite sa. Ou bezwen patisipe? Ou ta renmen konnen kijan pou patisipe? Otomatikman ke w ap viv o Brezil, sa se yon bagay ki trè, trè, trè enteresan pou ou. Ebyen la, ban m moutre w. Ban m moutre w pa ki fason, pa ki fason reyèlman ou ka rantre nan pwosesis sa pou ka rive fè fanmi w vin jwenn ou o Brezil. Sa se yon ankèt ke gouvènman Brezil lan li ouvri ansanm avèk yon asosyasyon ki genyen o Brezil ki ap lite pou tout moun ki ap viv o Brezil gen opòtinite pou yo fè fanmi yo vin jwenn yo. E sesi, ou menm k ap gade videyo sa, w ap jis gade nan kòmantè la, w ap wè link fòmilè sa pou ka rantre sou li yon fason pou ka rive ranpli fòmilè sa. An nou gade kijan reyèlman pou n ka rive ranpli fòmilè sa. Ou wè, lè ke ou rantre sou fòmilè la, sa se atik la, n ap wè ke si ke nou baze sou atik sa, nou tout imigran ki Brezil reyèlman, sa se yon dwa legal ke nou genyen pou nou fè fanmi nou vin jwenn nou. Ebyen, lè ke w klike sou link sa ki nan kòmantè lan, w ap wè si ke telefòn ou an pa t tou deja gen yon email sou li ki konekte, ebyen ki sa k pase? Fòmilè lan pral egzije ke ou menm ou konekte avèk yon email. Se yon fason, lè ke ou fin ranpli fòmilè sa pou yo ka rantre an kontak ansanm avè w avèk plis fasilite. Ebyen la, ou sipoze mete email ou. Lè ke w fin mete email ou, la, kesyon sa mande, èske ou se manm asosyasyon an? La, w ap reponn pa wi oubyen pa non, oubyen si ke w vle manm, w ap chwazi pati sa, epi tou w ap ekri asosyasyon an nan nimewo sa. Ebyen, lè ke w fin mete email ou, nan dezyèm kesyon an, w ap di konbyen tan ou genyen depi ke w ap viv o Brezil. Nan 3, w ap di nan ki eta ke w rete Brezil. Kesyon nimewo 4 lan, li jis mande w èske depi lè ou vin Brezil, ou tounen Ayiti deja. Nan 5 lan li menm, w ap di si w marye oubyen w selibatè. Nan nimewo 6 lan, ou sipoze di konbyen pitit ou genyen Ayiti. Si ke w pa genyen, w ap jis di ou pa genyen. Nan 7 lan, ou sipoze di si w gen pitit ki gen pi piti ke 18 an. Epi tou, si reyèlman ou gen pitit ki gen pi piti ke 18 an, ou sipoze di konbyen. Se sa ke w ap fè nan nimewo 7 la. Epi tou nan 8 lan, w ap chwazi pou kiyès ou ta renmen aplike pou regwoupman familyal la. Nan pati sa w ka fè plizyè chwa, men ou sipoze chwazi pou kiyès ou ta renmen fè regwoupman an. Epi tou nan nimewo 9 lan, w ap di si w ap travay. Bon, epi tou nan 10 lan, w ap jis reponn kesyon sa a pou di èske w gen rezidans oubyen si w pa genyen. La, si ke w genyen, w ap jis di wi. Si w pa genyen, w ap di non. Pa bliye, reponn kesyon sa yo an pòtigè, paske deja nou wè kesyon yo se an pòtigè yo ye. Se yon fason pou tout enstans ki konsène yo ka konprann kisa nou reyèlman bezwen. Epitou, lè ke w fin reponn tout kesyon sa yo, ou sipoze klike sou sa, sou enviar pou w ka voye fòmilè a ale. Bon la, mwen swete ke reyèlman, ou rive ranpli fòmilè sa, paske se avèk fòmilè sa yo pral baze pou yo konnen avèk tout Ayisyen sa yo ki ap kite Brezil, konbyen Ayisyen reyèlman ki ta renmen fè fanmi yo vin jwenn yo o Brezil. Si ke w renmen videyo sa, pataje l, paske w sipoze pataje l pou tout Ayisyen ki o Brezil ka jwenn chans yo. Paske si ke nou kite opòtinite sa pase, ou pa ranpli fòmilè sa, se ou menm k ap toujou nan sitiyasyon pou fè fanmi w vin jwenn ou, pandan ke gouvènman Brezil la, li bay opòtinite pou nou tout Ayisyen ki ap viv o Brezil ka fè fanmi nou vin jwenn nou. Pataje videyo sa, like li. Pataje videyo sa, like li. E si w gen yon kesyon, poze kesyon nan kòmantè la, m ap pase, m ap fè nou tout repons. A la pwochèn.